Kòman nou ye? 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 M salye nou. M salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Depi nou tande vwa sa, nou gentan wè se Ben Cho antre lakay nou. Nou nan yon ane tou nèf, yon Ben Cho tou nèf. Fòk nou gentan wè sa. Depi n ap gade m, nou gentan wè se yon Ben Cho tou nèf. E gad la, jodi a se 10 janvye 2022. M ap salye tout fanatik mwen yo, epi tou m ap di mèsi a ou menm ki toujou pataje show sa, avèk ou menm ki toujou like, ki toujou abòne. Nou di w mèsi, si e pa t ou menm, Ben Show pa t ap egziste. Se gras a ou, e nou swete pou ane 2022 a, pou chak videyo ke nou poste, ke nou pataje sou paj Ben Show a, depi w se zanmi nou, fòk ou pataje videyo a. Ou pa ka zanmi Ben Show pou Ben Show lage yon videyo epi tou pou pa pataje l, poukisa? Ou gen pwoblèm ak Ben Show? Egal la, nou di tout fanatik nou yo mèsi e nou trè kontan nou antre nan yon ane tou nèf, menm si pa rapò a jan bagay yo ye nan peyi nou, menm si jan sitiyasyon an ye, men kanmenm nou fè ti efò nou pou nou toujou rete avèk pèp la pou nou toujou mete w enfòme. Enben, jodi a ki se 10 janvye 2022, kote ke lè nou ap gade sa k ap pase nan peyi nou, ki se peyi Dayiti, bagay yo bay tèt fè mal. Bagay yo bay tèt fè mal. Se asasina prezidan, se kidnaping, se tire moun tout jounen. Bon men kounya lapolis tonbe nan fè sakrifis, nou p ap di lapolis an jeneral, kote yon polisye ki afekte avèk Palè Nasyonal fè yon gwo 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 sakrifis avèk yon dam, selon enfòmasyon, menm si misye poko pase devan jij, men selon enfòmasyon ke nou jwenn, ta sanble ke se misye ki tiye dam nan. Ki tiye dam nan, ki fè sakrifis avè l. Egal la, nou swete pou dcpj pran sa an chaj pou fè ankèt la, pou konnen èske polisye sa li koupab ou non. Men, selon sa nou tande, polisye a ou nan gwo pwoblèm. Ok. Jounen jodi a n ap gade pou n wè kote ke nou gen minis Ariel Henry ki nan tèt peyi a. Se li k ap koupe, se li k ap rache, se li k prezidan, se li k premye minis. Enben, menm Ariel Henry sa, kote ke nou gen yon seri de nèg ki te fè konnen ke Ariel Henry pa respekte konstitisyon an. Kote ke yo di Ariel Henry, se te Jovenel Moïse ki chwazi l, enben Ariel Henry se pa yon minis pou yo respekte a 100 pou 100. Enben menm nèg sa yo jounen jodi a ki t ap di nou Ariel Henry nou pa gen dwa respekte li a 100 pou 100, se yon minis defakto ke li ye, enben se menm nèg sa yo jounen jodi a ki pase anba, y al antann yo avèk Ariel Henry. Dans un premier temps, yo te fè konnen ke se Babekyou, alyas Jimmy Cherizier, ansyen polisye, e misye se youn nan reskonsab G9, m kwè misye se direktè G9, m pa konnen. Enben, yo te fè konnen se Babekyou sa ki te chwazi Ariel Henry. Enben, menm nèg sa yo ki t ap di se Babekyou ki te chwazi Ariel la, se menm yo menm ki al antann avèk Ariel. Jounen jodi a, k ap koupe, k ap rache, k ap fè tout yon seri de bagay jounen jodi a. Enben, manda senatè yo ta dwe fini nan mwa janvye sa la. Jodi a menm, nèg yo ap antann yo ansanm avèk senatè yo pandan n ap pale la. Nèg yo ap antann yo avèk 10 senatè sa yo, kote pou yo fè manda nèg sa yo fini an janvye 2023. Men, lè nou di senatè sa yo, kisa yo itil peyi a? Èske nou janm tande senatè sa yo janm youn janm pale sou kesyon de kidnaping sa a k ap fè raj nan peyi Dayiti la? Nou janm tande yo pale? Èske nou janm tande youn nan senatè sa yo pale pandan yo te asasine, pandan yo asasine prezidan Jovenel Moïse la? Nou janm tande yo pale? Èske nou janm tande senatè sa yo pale pandan y ap touye jounalis nan peyi a? Pandan y ap tire sou pèp la tout jounen, tout lannwit, machann kafe ap mouri. Lè n ap tande yon machann kafe ki konn vann ti kafe l, resevwa yon bal nan tèt, tèt li gaye. Èske n janm tande yon senatè pran lapawòl? Ditou pa. Enben, jounen jodi a, kote ke yo fè konnen manda yo fini, manda yo ta sipoze fini, enben, yo pral antann yo la, yo pral gon antant ki fèt antre Ariel Henry avèk kò ki ansanm avè l yo, yo pral antann yo sou do pèp la, manda nèg sa yo pral kontinye pou 2023. E nou menm pèp ayisyen, n ap toujou nan sa ou wè nou ye la, nan mizè a, nan mizè a nou pa konn pou kilè mizè nou la, n ap toujou nan lavi chè a, gaz ap moute tèt nèg la, siman, fè, pwodui premye nesesite yo, nou pa gen aksè a yo, menm a dlo potab nou pa gen aksè. Enben jounen jodi a, nou pa konn ki sen pou n rele, nou menm pèp ayisyen, si pou n rele Manman Mari, si pou n rele Papa Letènèl, nou pa konn kiyès pou n rele. Men fòk nou pran nòt de tout sa k ap pase a pèp ayisyen. Se nou k vote yo, fòk nou pran nòt. Fòk nou wè gon seri de nèg ki pa itil peyi Dayiti anyen. Nèg sa yo pa itil peyi Dayiti anyen. Pral gen eleksyon e fòk gen eleksyon. Gade pou wè, ou menm k ap viv nan seksyon kominal kote w ye a, kote nan nò, kote nan sid peyi a, kote nan lwès, kèlkeswa kote w te ye a. Gade depite w la, kisa l rann komin ou an? Ki sèvis li rann komin ou an? Kisa l fè nan kominote a? Gade majistra w la, kisa l fè? Gade senatè w la, kisa l fè nan komin nan? Kisa l fè? W ap wè lè gen eleksyon, l ap vin avèk diri pou ou. L ap vin ak detwa ti mamit diri, l di w, e, men, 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 men manje m pote pou nou. L ap vin ak detwa fèy tòl, li pote pou nou, pou nou vote l. Kounye a lè nou vote l, nou fin ba l pouvwa, se menm bagay la. Se menm bagay la. Fòk nou pran nòt. Gen de nèg fòk nou ba yo katon wouj nan politik peyi Dayiti. Fòk nou ba nèg sa yo katon wouj pou nou rale yon souf. Si nou pa ba nèg sa yo yon katon wouj pou nou rale yon souf, enben n ap toujou rete menm jan tout jounen, se aba, se viv. Se de nèg yo konn politik peyi Dayiti byen, nèg yo konn tout sistèm nan byen, yo antann yo antre yo, menm si w tande yo ap di aba, aba pa okipe yo, depi kòb la tonbe pa gen afè aba ankò. Jounen jodi a sa k ta di nou nou ta rale yon souf avèk André Michel? Nou rale yon bèl souf avè l. Menm si misye fè twit li fè konnen ke manda senatè yo fini. E Lambert fè konnen ke manda senatè yo sipoze fini an 2023. Enben, nou rale yon souf avèk André Michel. Egal nèg yo ap antann yo la, Y ap antann yo antre yo sou do nou, pèp ayisyen. Se ou louvri je nou, kale je nou. Louvri je nou, kale je nou. Se nou menm lajenès k ap pase mizè, se nou menm tout jounen k lan grangou, se nou menm tout jounen k ap fè tout, tout, tout efò k depan de nou pou nou retire tèt nou nan sa n ye a. Nou pa gen moun k ap panse pou nou. Enben, se nou k pou pran desten nou an men. Se te Ben Cho ki te pote ti enfòmasyon sa pou nou. Egal, n ap kwaze nan lòt ti videyo nan yon lè ki pa twò lwen. Oke? Se Ben Cho. Siveye, nèg yo ap antann sou do nou pèp la pou manda senatè yo fini janvye 2023. E nèg sa yo se pa anyen y ap itil. Se pa anyen yo itil nou. Èske ki sa yo itil nou? Yo pa itil nou anyen. Se Ben Cho, zanmi nou. Baw.